fè m moute andeyò la, se paske m tande kò papa m pa tèlman bon, se pou sa fè m moute andeyò m. Ah, ok, ok. M tande sòt, m tande sòt. Konbyen kòb ou toujou kenbe an cheri, pale. M pa tande konbyen kòb ou di m. Gason, gason, kòman w ye la? M anfòm wi pè a. Bon, ki moun ki pa mache nan zòn nan? Yon bon vye lepè konsa. Jaden abandone. M fè travay tè sa la. M gen lontan m pa vin nan jaden an. Ey jèn gason, kote w ap pase nan tè m nan la? La pa gen chemen non. Pè, yon ti pase m ap pase, m p ap gentan kraze vye ti pye mayi w, vye ti jaden w la non pè. Kòman w rele? Ki kote w abite nan zòn nan? Ah non pa m se Jeffly pè. Ah pa gen pwoblèm. La pa gen chemen ankò non, nou mèt pa, nou mèt pase. Tout moun konnen depi gen jaden pa gen chemen. Yon ti pase m ap fè yon ti zòn men kraze la pè. Enben oke pitan. Enben m ap frape di la wi frè. Wi, ou konnen m pa gen ti nèg an m nan li lavil li pa janm vini. Ah ti vòlè sa yo vye fanm lavil. Vye fanm lavil p ap kite yo vin andeyò vil non. Enben oke pitan m pase non. Oke pè. Dakò. Travay pi fò pè. Oke. Oke Bondye konnen. Dakò pitan. Gad kòman misye egare, li wè zèb li di se pye mayi tèlman sote li panse m pral fè yon bagay. Nan raje sa yon bèl pantalon blan sou ti patnè a, l ap pase ansanm avè l nan raje sa. Jaden abandone m gen lontan m pa pase la. Ti nèg la rete lavil li pa vin ede m fè anyen. Oh, sa e pa papa? Sa pa anyen pitan wi. Kòman w ye papa? M byen, sa k pase, sa k pase m pa wè w menm non, ou rete lavil la nèt wi. Papa m mouri. Kòman, sa k pase, di m sa k pase. Papa m gen pil bagay m pale ansanm avè w lakay la n ap pale paske nou pa ka pale. Enben di m, ou p ap ka gitan di m anyen. Papa nou pa ka pale, m pa ka gen tèt lakay la. Bay yo twòp, bay yo twòp papa. Dakò, dakò, pa gen pwoblèm. M pral lakay la kounya la. Pa, bay yo twòp. Enben ok. Sa vle depi tan m chita m ap tann moun nan la, moun nan pa janm vini. Ou wè moun nan ban m manti non. Bon, antouka, ban m ret tann moun nan toujou, m wè sa l ap fè. Ay, kounye a e zo pwason m ye, zo pwason. Kèt, jodi a se jou pou m fon kòb. E chèf m ye jodi a la. Oh! Mesye! A pa se ou ki te la matant? Oh, Magdi. Mesye! Kòman w ye? M la wi. E kote w soti? Mwen moun nan, mwen konnen kounye a la e chèf m ye. On chèf ou ye? Oh. E ki lè w te chèf sa? Ah, m ta, kòman m ta lespri nan chèf. E m pa janm konnen bagay sa non. Ah. Ou pa chèf lontan non? Oh! E pa twò lontan, la avanyè la m chèf. Gade koze, m pa janm konnen si w chèf non. Ay, m chèf. Eh, m ale wi. Ah men ok, n a wè. Mesye, gade kote m ta pral kase tèt matant mwen mesye. Kilè Magdi te chèf? M sezi wi, ti nèg la fè m sezi la wi. Antouka papa m p ap rete la ankò papa. M al fè wout mwen lakay mwen papa. Oh gade jan genlè fou l fou. M pa kwè e chèf li chèf, genlè fou l fou. Paske m pa t konn kilè li te chèf. Li fè m sezi koulè. ka menm pran ti bout videyo nan mizik mwen yo la. Isi a gen bon ti lonbraj. Se. Mwen te ka jwenn kèk ti bout nan videyo mizik mwen yo la, paske la gen bon ti lonbraj. Tout ou se nanm mwen, ou se kè mwen, ou se tout sa ke posede, avan ke mwen ta posede, tout sa ke mwen fè, se gras a lanmou. Poze men, nèg ap fè ti repetisyon mizik nou la. Ay, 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 ay. Ti bagay move, move la m pral lage men. Ti bagay move, wi. Ya, e sa l ye, e sa l ye. Anpil tan, wi. Anpil tan, wi. Sa byen fè de twa kès mizik avè w. Ah, bon, pa gen pwoblèm, ti jèn, se jèn avèk nou, kon nou bezwen talan nou devlope, wè sa pou nou. Gad ti travay m fè. Men sa la, Maggi pa ka fè. Men m fè yon gwo teren. M gen gason nan mwen toujou. Menm lè m sentye pa bon, men m gen gason nan mwen toujou. Maggi a menm, Maggi a menm. M pa nan kay la. La di m kote a frite. Gen bannann nan jaden, li pa chache bannann epi bouyi. Epi menm, m bezwen Maggi m pale avè l paske Maggi plis ka ede m korije pit la. M gen al la mwen paske demwazèl la sèlman kale nan kay la. Demwazèl la sèlman. M nan kriye, m nan kriye. Konnen kiyès, tonnè kraze. Mwen pa konnen kiyès nan kapital la. Sèl bagay mwen konnen, se yon mirak mwen pote, tonnè kraze m. Se bagay derespektan. M pa ka nan jaden m, yon ti sanzave parèt. Kounye a m ap pale avè l paske m konnen pitit konpè Tima ye. M ap pale ansanm avè l paske m avèk konpè Tima depi nan bouk la. Nou alèz. Timoun pa ka mete nou nan diskisyon. Kounye a se rès manje m konn vin dèyè. Lakay konpè Tima, m pral pale avèk konpè a. Si konpè a pa di m yon bon bagay, m konnen mwen, m konn kisa m ap fè. Mwen pa konnen kiyès k ap vini ya. Mwen pa konnen kiyès k ap mennen m ya. S on sèl bagay mwen konnen. S on kiyès k ap vini ya. Mwen pa konnen kiyès k ap mennen m ya. Tonnè kraze yo konnen s on bagay k ap. Kot konpè Tima? Konpè o! Konpè l bay jès frekan wi, ou wè l ap mache. Konpè Tima o! Konpè we! Kote l konpè an ya? Kote l fè ya? Kote l fè ya? Konpè Tima o! Konpè an we! Kounye a gade, gade, kounye a m ap rele konpè a, li chita avèk yon telefòn. Konpè, non, bagay sa li pa bon, li pa bon, li pa bon. Li chita nan telefòn la, ou chita nan telefòn, kounye a w ap djek. W ap tchek, w ap tchek. Kounye a m bezwen konpè a ta di m konsa, pou dat m ap rele a. Pou dat m ap rele a. E konsa, ti bo wouj, e pa mi w mi. Tonnè kraze Bondye fè Bondye poko ban m tifi. Tifi ya kay mwen ya. Kot konpè a ya? Kounye a depi maten a m vin la, monchè ya, paske m vin la lakay konpè a la, se yon dezòd ki fèt. Li pa la non, l anba raje a. Anba raje a. M bezwen pou rele ya pou mwen paske m pa pran tan anba raje a la, li la m ap tann li. Paske konpè a mwen ya rele ya pou mwen. M esplike w yon derespektan k pase m nan jaden m lan menm, yon derespektan. Madjouin, m tande Madjouin, Madjouin la k ap fè derespektan atò. Oh konpè oh! Bon sa konpè, m vin la lontan la, m vin la lontan la, m bezwen w. M bezwen w ya nan bout la, m bezwen w. Mezanmi woo! M bezwen w ya nan bout la konpè. Paske depi lontan konpè nou nan bout la, nou la nan fout, nou pa nan bèy. M respekte w nan bout la. Mezanmi konpè wè! Woy, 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 woy. Chèche a pa bon, chèche a pa bon. Chèche a pa bon konpè. Nèg meche twòp, nèg meche. Sa w regle menm? Ou konnen nou la, n ap met mare, n ap fè mizik. Sa l ye. Waw, gad yon bèl ti fanm. Se yon bèl ti fanm k ap vin la menm. Ki laj ou ye, lady a menm? Yo, nèg t ap pale avè l deja wi menn. Se vre? Wi. Li, jan m wè l kanpe a, li just pa t vle reponn mwen. Yo, m pral pale avè l pou ou, tande. Monchè, rive sou li non. M ap rive sou li pou ou. Kounye a, si yo toujou pote bèl ti mizik la ankò, ou konprann? Ou konnen ou pa ka pa bon menm. Yo, m pral pale avè l pou ou, ou pa ka pa bon menm. Ou ka konn kiyès ou ye. Ebyen, gade sa k ap fèt. Mwen reponn la pou li. Kite m chita. Se, gad kòman m sezi, mesye, jan ti gason an parèt sou mwen nan jaden an. Se. Oh, pa may pou kò vini, li di m li pase kot on moun, pinga e kèk bay ki pase ti gason an nan wout la non. Kite m antre anndan. Kounye a mesye m chanje look. Apa ti fanm nan t ap ban m pwoblèm. Li kouri dèyè dòm, se pa t gaz non vre ki fè granmoun nan tonbe. Li t ap pase. Ap bay degre granmoun nan vin fè moun t ap esplike yon bagay. Li lage. E ti la menm. E l ap boukann patat. Genlè granmoun nan poko menm leve a, m wè lafimen dife, genlè l ap boukann patat. Epi m t ap vini. Papa! Ay, mwen leve. Papa! Papa, pardon, papa. Oh, kote w te ye fyèt sa? M te pase kay yon zanmi m. A, pa w chanje look pitit mwen. M te pase kay yon zanmi m, yon ti zanmi ki te ri. Ah, ou chanje look. Oh, bon, pa w vle tounen jenn gason tou? Ah, on dlo nwè m pase nan tèt mwen la. Bon, m konnen tout cheve w te blanch. Non, ou konnen on dlo nwè m pase nan tèt mwen la. Ah, vini m eskize, ban mwen non nèt, wi. Ah, ou konnen pitan wè vye batri a m te gen anndan m bat m nwasi cheve m. Avan yè m ay koza madanm pè ti nwasi cheve m te nwa fanm nan t ap renmen. Mezanmi konpè, wi, gen lontan nou pa wè konpè. Monchè konpè, pa manti non, gen lontan nou pa wè. Oh, konpè, nou gen lontan nou pa wè konpè. Monchè konpè. Vye jaden yo, vye jaden yo. Ann lage moun nou la konpè. Monchè konpè, an wè. Bagay yo pa bon. Nou pa gen chèz konpè. Monchè konpè. Monchè konpè, depi mwen vin nan konnen son bagay ou pote pou mwen konpè. Monchè konpè, si m pa bay, m ap di w, paske monchè konpè, mwen, ou konnen, mwen menm, depi m piti nan bouk la, m leve nan bouk la, mwen m pa fèt ap fè chanchan menm nan bouk la. Konsa konpè, paske monchè konpè, mwen, wi, paske Mak Djwin, Mak Djwin, kòman ye? Ou konnen? Madji, Madji, Madji. Madji, Madji. Madji, konpè. Kounye a, tankou yè a, avan yè a, m te nan jaden an, ya, m ap plante ti manyòk an, mwen ya. Kounye a, mwen parèt. Mwen parèt. Kòman, an te di pa ann djou bam. An djou bam, bam. Bay, bay, M pa konnen Madji te lè bon djam, non, jan jodi a, konpè. Bay sa, m pa ka di w. Mwen mete on vye rad, tankou, m pa ka di w, tankou atè plat. Tankou atè plat. Kounye a la moutre m. Chouip. Ba, ba, konpè, se ou fè ti nèg la malelve nan bouk ya. Mwen menm, mwen menm, m pa nan bay respè ti nèg. Lè w pale de jwèt la, sa vle di, rad mi pran dan. M pa konnen, konpè, m pa konnen. M pa konnen, paske m konnen se ou ki fè sa. Kounye a, m pa konnen sa. Mwen fè sa, li chwap, li chwap. M tande rele Jean-Claude. Ba m se Jean-Claude Duvalier, m tande rele Jean-Claude. Mwen menm. M pa fout menm chèk mwen ta mwen chèk nan mitan raje a. Paske m respekte w. Kòm tou kounye a, m wè granmoun pa nan bat timoun. Men ou te sipoze wonfle konpè. Ou konnen mwen menm si m bay yon kou nan ren, si m bay yon kou, li ka di m bay kou nan zo, m kache sou jwa, paske timoun pa pitit ou. Ou ka konpè, m ka bay yon kou, vin woule la, kounye a. M pa menm gen la mennen moun nan lopital. Sa w di a konpè, bon, men monchè, m ap tann Madji vini konpè. Pa gen, pa gen. Men mete chita. Mwen lè kite pou kenbe ap sa, ap manchèt la, m fout yon sèk la ta manchèt m touye ya. I vle bat mwen nan kay la konpè. A ben, i kòmanse djandjan, i kòmanse djandjan. Monchè konpè, mwen. La, ou pa gen, ou pa konn ti bagay anndan menm. Non. Ou konn sa, ou konn sa. Y ap kite gaz tou yo nan bouk. Y ap kite gaz tou yo. Monchè konpè, pa manti vre. Moun sa yo pa chita non. Yo pa chita. Nan telefòn tout jounen konpè, kote TikTok wi konpè. Konpè ou konnen m gon bagay m pral fè ya konpè nan raje a. Ou konnen m gon ti manyòk ou konnen. Anben ok konpè. M pral fè yon ti cheke ya, yon ti cheke. Non, kòm sa va eseye pale avè m pito. Non! Ah, bon, non, ou konnen, se son bon patnè li ye, li di m li t ap pale ansanm avè w deja, men li di m pa t reponn li, ou pa t di m anyen. E ou menm, pandan w ap pale de nan gen yon kote? Bon, ou konnen, se bon patnè m li ye, jis m pa konprann li, m goumen pou tèt mwen vre, men se son bon moun li ye, li di m n ap pale de l renmen w, jan l ta vle viv avè w, m di sa yo ban m pwoblèm paske son patnè pa m ki nan pwoblèm sa yo, m pa konn ki yo ka rezoud sa pou li. Dakò, mèsi. Pa gen pwoblèm. M ta renmen wè w ankò. Mesye, jan m wè ti dam la la, e pa fasil pou misye bon non. M konnen m konn bon vre men la e pa fasil non. Shit, m ap oblije di misye sa m jwenn. M pral fè kè misye kontan, m ap di ti fanm nan di l ap reponn li aprè, sa m pral di misye. Bon, atis menm, m pa pral pran wont devan vakabon. M pral di misye, fanm nan di l ap aksepte aprè kèlke jou. Misye mèt pran ti pasyans. Se sa m pral di, m pa pral pran wont devan vakabon. Janm wè a genlè misye bon. Genlè The Benz bon sou fanm nan wi. Fanm nan pat banm tout minit sa yo non la. Yo! Bon sa m te di sa deja men. Wap bon menn. Fanm nan di aprè kèlke jou ou mèt pran pasyans. Fanm nan di mèt pran pasyans menn. Wap bon. Oh, m wè tout minit sa m wè li kanpe pa la. Li pat fè tout minit sa avèm non nèg. Wap bon konnen monchè atis menn. M gentan di atis menn. Ou konnen li kwè nan atis menn. Zanmi atis yo pa ka pa bon. Bon se sak fè m te voye w la. Menm panse fò w ta pale pou mwen bon monchè. Monchè banm di w aprè kèlke jou m mèt esplike fanm nan. M kòmanse ba w respè a wi nèg. Anpil respè pou w tou. Shit mesye, jan m te renmen fanm sa nèg, si m wè m bon sou fanm sa, Bondye nan syèl la non. M ap pran legliz. Pa gen pwoblèm bro. Pa gen pwoblèm. Ou konnen la m ap fè repetisyon, m mèt pale bro. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ebyen ok konpè, m dakò konpè. Konpè, semèn nan la nou gen pou nou bay yon byag, yon byag. Ou wè. Paske mwen gon ti demwazèl la ki byen. Monchè konpè, konpè, menm m gon blag m ba w pou sa tou. Men m pa pale devan konpè. M pa pale devan, men m pa pale. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok konpè, wè. Konpè, pase bòn jounen. Ok, ok konpè, n ap wè. Ok. Men kontinye travay konpè. Ti bannann nan yo kòmanse bon, lòt semèn nan bezwen ti piti pou fon ti soup. Monchè konpè, mwen pa gen bannann. Si gon ti bagay, m ka ba w pat. Ah, ok. M ka ba w pat. Konpè, w ap ban m yon bannann, monchè konpè. Epi konpè, se m gen ki bon ba, veye konpè. M kote konsa, m renmen mwen. Ou konnen m pa vòlò, pa fè m sa. Si m te vòlè, m ta pase m pran, m di w konsa lòt semèn nan m bezwen. Non, kòman m granmoun nan? Jèn gason m ye wi. Jèn gason. Antouka, M ap esplike w bagay la. Enben, esplike m non pitan mwen. Monchè papa, men sa k pase. Kòm m tande ou te di m kò w pa t twò bon, m leve granm maten, m fin benyen. Kounye a, m di kite m pran valiz, yon ti valiz, m monte. Aprè de sa, lè m rive m pran moto, moto mete m anba mòn nan, anba ti mòn nan. Kote w te tonbe a? Ti mòn kote w te tonbe a bourik la anba. Ah, ti mòn kote bòde bratan. Ah, ou konnen ba yo vre papa. Ou konnen wi, wi, ay ti mòn sa menm. Kounye a, moto a pa t ka moute, m pran a pye. M moute. Lè m rive, men, lè m te moute andeyò a, m te rankontre ansanm avèk yon ti fi. Kounye a m t ap fè dyalòg ansanm avè l. Kounye a li te ban m nimewo telefòn li. Tit ki moun tifi a ye? Bon, sa pa kite m pale w non. Pandan m rankontre ak tifi a, kounye a m ale. Kounye a dyalòg ap fèt sou telefòn, m toujou pale ansanm avè l. Kounye a, pandan m ap moute konsa, m jwenn tifi a ap pase. Kounye a m kanpe tifi a sou kote, m ap pale ansanm avè l. M wè yon ti granmoun k ap vini do bosi. Mezanmi! Lè m gade la, m wè granmoun nan ap vini, m fin pale ak tifi a, epi lè m gade granmoun nan ap vini do ba. Li poze m kesyon, kounye a, o, sa m t ap fè ak ti kay la? Kounye a, li ap di konsa se yon enfòmasyon m t ap mande li, akoz m pa koze avè l, wi. Kounye a, papa! Lè granmoun sa di m, pitit kiyès li ye, m di pitit kòk nan pwen. Granmoun sa fè yon sèl kout baton dèyè do m, si granmoun sa pa tonbe, m pran kout baton sa, m kouri! Aye, lè m rive! M fon chiw la desann. E granmoun nan kòman granmoun nan rele? Pè Timak.